Ou pa ka wè pitit la. E an palan de misye sou rezo sosyo k ap di sa. Ou live la, ou live, mwen jis rele w pou m jis pale sa avèk ou. Pitit ki nan men m nan, talè kite m. Kote nou te ansanm ba ou vin vire Orlando but se lè sa timoun nan bay timoun. Se pa nou Jersey nou te ansanm. Ok. Ou pa janm okipe pitit sa non, ou pa janm wè l. Mwen pa okipe pitit la menm non. Pitit mwen li menm ki fè m pòv vire tounen w kon chalè wap banm pou m voye kòb chak vire tounen map voye kòb bay m pa okipe pitit. Kòm m pa okipe pitit la menm baz. Lovely sou sot sou bouk a timoun nan, banm timoun nan, pa gen tout fanmim isi, manmanm isi, papam isi, poum viv a timoun mwen. Pa gen pou moun entènèt e tire djòl sou pitit mwen, tande mwen, nou konprann baz. E pa mwen k dil, e pa mwen k dil bon se nèg m te ansanm avèk li a ki di w pa okipe pitit, pitit la pa gen papa. Non, kòm nou menm fanm ayisyèn, mwen menm map pale jan l ye, sa vle di gason ayisyen pa janm okipe pitit pou nou menm si lap voye chak vire tounen. Sa vle di nou se ou menm ki ou menm ki te dil, ou menm ki konn dil. Mwen m konn kouri dèyèw lè wap dil. Men sa sa ou konn di yo, m pa pral di entènèt, ou te konn dil tou. Ou te konn dil tou. Ou te konn di m pa okipe pitit, mwen m konnen m te okipe pitit. Sa ka rive nou menm fanm ayisyèn nou toujou bezwen pou gason bay tout sa l gen nèt. Non l pa ka konsa. Mwen m pa ka bliye tèt mwen pou m pou tout sa m gen pou m ba yon timoun li. Se sa k fè w te konn di l, men se pa sa l ye vre ditou. Ou konprann? Enben gen yon story pou mwen m avè w la sou rezo ou pa wè l? Yo di e kouzen m ou ye wi. M fè pitit avèk kouzen. Mwen Merizier, mwen ba yo a Merizier. M just ri, ou konprann? But lè moun pa konn yon bagay, moun nan pa konn yon bagay, li ka di sa l vle, sa l pito. Ou konprann? Kote m kouzen w nan? Kote m kouzen w nan? Nou sot nan menm peyi. Men kote m kouzen w nan, sa vle di si nou sot nan menm peyi, fanmi nou ye. Ah, kouzen, bon li bon. Bagay pa sa ti. An m panse w pa t wè yo, an okouran de sa tou, wè tout bagay yo? Non, m wè yo, m wè ti koupe lage yo Merizier ap fè yo, m just ri lè m wè yo, m ri. Konprann? E ri m ri. Konprann? Paske gon bagay ki di, lè moun nan pa konnen w, li pale tout bagay li pa konnen. But, se moun ki konnen w ki ka pale, but èske w pral opine yon moun k ap pale sa l pa konnen? Ou konprann? But, gen bagay ou pa ka. M pa ka vin opine ladan. M just mwen lè m wè Merizier ap pale. Men senpleman man, konprann? Mwen menm a Merizier nou rive twò lwen, ou konprann? Nou rive twò lwen. Si nou te ansanm, si nou te ansanm, nou pa ka rive jis kote nou menm n ap rive la, ou konprann? Bouzen, non, sa pa ladan l. Sa yo pa, pou mwen, yo pa fè, ou konprann? Yo pa bon, yo pa bon. Ni ou menm ni Merizier, m pa pral ba w tò, m pa pral bay Merizier tò. Nou, sa n ap fè a li pa bon. Sa n ap fè a li pa bon. Kòm fanm ak gason, ou konprann, si nou te ansanm, fò len respekte lòt, ou konprann. M pa konn kote l kòmanse anvan, men si m wè se yo k antre nan sèl, but sa mwen menm Lovely pa bon. Mwen m t ap rele w prive pou m te di w sa pa bon, ou konprann, paske lè w antre nan fanmi moun nan, fanmi moun nan pa jwe, ou konprann. Sa pa bon. Si te ou ki te fè l anvan, mwen ou menm m t ap di l sorry. Ou konprann? M t ap di m t ap di pou feel sorry. Paske ou ka avèk Merizier jan l jan m wè l fè a, ou ka avè l ou joure l, li joure w. Men lè w antre nan yon fanmi, se li menm jan tou si l antre nan fanmi w, ou p ap kontan. Se Èske w anba live? Èske w nan live la la? Èske w anba live mwen? M pa nan live, m just, m pa nan live. M konn wè ti koupe lage Merizier. Non, mwen mande w èske w ap ka swiv live la? Moun ki te repete mo a met sou live la pou ka tande. Tande, e pa manti map bay, e pa pa m blèm ou, m ta voye moute pou ou sèlman, pa m blèm ou, m di sa w fè a pa bon. Non, mwen di w pran okenn. De bagay la, moun ki te vin avèk konvèzasyon sou paj mwen, m panse lè w te ka vin tande, kòm se mwen t bannann mi an sou rezo a. Non, m di w non, m pa di w gen tò, m di w sa m tande l di an, kote ou joure sè l la, ou di sè l lan, se sèl sa mwen m ka blèm ou pou li. Ou di sè l la di, sè l la dat, sè l la. Men ou pa t tande, ou pa t tande lè l te di m konsa ke fanm raje m ye, moun sal m ye, m gon pitit san papa nan men m nan kè repo m an, ou pa t tande sa yo? Ou joure l tou, ou konprann? Ou joure l tou. Bon, pase pitit sa, m pa ba w manti. Pitit san papa se ou ki te konn di l anvan. Se poutèt sa lè yon moun di w li, fò w pa twò sezi pou sa. Men senpleman ou gentan konnen se manti, pitit ou gen papa vre, se paske se fanm ayisyèn nou ye, se konsa nou ye. Sa vle di fò yon nèg, fò yon nèg, pou yon nèg okipe pitit pou nou, fò l pran tout sa l gen epi l ap mache san pantalon, l ap mache tou sal kounye a se nou menm ankò ki pou ba nou, pou bay moun nan yon bagay, se lè sa n ap wè l okipe pitit. Men tout sa l gen n ap toujou di l pa okipe pitit, se ou menm ki te konn di l, men mwen mwen konnen m okipe pitit Moderatè yo jere paj la mwen si nou pa.